Kòman pou fè 200 dola a 1000 dola ameriken chak fen mwa sou TikTok, menm si w ap viv Ayiti, oubyen an Afrik, oubyen kèlkeswa peyi w ap viv nan mond lan, menm si peyi sa yo pa elijib pou monetizasyon TikTok la. Mwen pral montre w kòman pou kapab kreye kont TikTok pa w la ansanm avèk vèsyon beta a sou telefòn ou. Sa ka rive w ap fè 10 000 abòne, w ap fè 100 000 abòne sou TikTok, zanmi m, epi w pa janm fè yon goud sou TikTok. Pafwa ou rete se sèlman gade kontni pa moun, gade videyo pa moun sou TikTok, epi ou pa janm fè pyès kòb sou TikTok. Mwen pral montre w fè sa san ke ou pa envesti yon goud, zanmi m. Sèlman w ap kreye videyo, epi m ap montre w fè sa byen rapid. Si w potko abòne, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Mwen pral montre w fè sa, mwen pral montre w kòman pou kapab kreye kont TikTok ou a ansanm avèk vèsyon beta a sou telefòn ou. Pa bliye pou kapab fè l, zanmi m, fò w gen 2 telefòn. Yonn nan telefòn yo w ap pataje koneksyon entènèt la, epi yonn nan telefòn sa, tankou telefòn sa, se pou kapab kreye kont TikTok la. Kounye a la, pou nou kapab fè sa, nou prale sou paramèt. Pa bliye se sou wifi pou kapab fè l, ou pataje koneksyon entènèt la. Lè w rive sou paramèt, w ap ale kote ki make aplikasyon an. Lè w rive la, nan espas anlè a la, w ap fè rechèch TikTok, oubyen ou kapab desann tou pou kapab jwenn TikTok la pou pi rapid. Ok, men TikTok la, mwen klike sou li. Lè w rive anba a la, w ap gade kote ki make stokaj, stokaj, w ap klike sou li. W ap klike sou stokaj sou telefòn pa w la. Lè w rive la, w ap desann anba, w ap gade kote ki make vide li kach, n ap klike sou li. Ok, jan m te di w nan videyo a, ou prale sou telefòn ou an, w ap retire kat sim nan. Nou retire l. La m retire l. Lè m fin retire l, kounye a la, m ap pataje wifi sou telefòn nan avèk yon lòt telefòn. Men ni, si n ap byen gade la, n ap wè kounye a la, mwen pa sou koneksyon entènèt pa m nan ankò, mwen sou yon wifi. Ok, kounye a la n ap pran direksyon Play Store pou n al telechaje yon aplikasyon. Aplikasyon sa rele Tomato VPN, nou klike sou li. Pa bliye kont TikTok ke ou pral kreye a, email w ap kreye kont TikTok la ansanm avè l la, fò ke ou pa t janm konn kreye kont TikTok ansanm avè l deja, fò ke li nouvo. Kounye a la, VPN sa, sa k fè n al pran VPN sa, se pou nou kapab retire lokalizasyon nou an. Sa vle di si nou t ap viv Ayiti oubyen lòt peyi yo, kounye a la, l ap dezaktive, nou pral mete l sou Etazini oubyen Lafrans, peyi ki kapab elijib pou monetize yo. Kounye a men aplikasyon an, Tomato VPN nan, nou klike sou li, epi nou ouvri aplikasyon an. Menm si w potko telechaje aplikasyon pa w la, w ap telechaje aplikasyon pa w la. Ok zanmi m. Ok, kounye a la nou sou aplikasyon an. M panse opsyon yo pa difisil. Lè ke ou fenk enstale aplikasyon an, l ap di w ale, w ap klike sou li, epi w ap vin rive menm kote ansanm avè m sou aplikasyon an. Pa bliye si se premye fwa w dekouvri chanèl la zanmi m, abòne, kite ti pous ble a pou nou si ke w renmen videyo a, w renmen travay ke n ap fè a. Ok, kounye a la n ap klike sou ti drapo Etazini an si tout fwa ke ou pa ta jwenn li sou li. Ok, men peyi a, men Etazini an, se la ke ou vle pozisyone, ou kapab klike sou li. Oubyen si ou vle chwazi lòt, ou kapab ale sou chwa otomatik. Men sa trè nòmal pou kapab klike sou Etazini an, ou klike sou li. Otomatikman zanmi m, VPN ou an gentan aktive. Ou pap viv ni Ayiti ankò, kounye a la w ap viv Etazini. Kounye a la nou pral montre w kòman ou kapab kreye sa byen rapid. Ok, kounye a la nou prale sou TikTok. Lè nou rive sou TikTok, n ap klike sou pwofil pou nou kapab al kreye kont TikTok pa nou an, nouvo kont TikTok la. Lè nou rive la, n ap klike sou 3 ti ba sa yo anlè a la. Epi n ap gade anba a la kote ki make paramèt e konfidansyalite, nou klike sou li. Lè nou rive la, n ap desann. N ap gade anba la kote ki make chanje de kont, n ap klike sou li. Epi n ap klike kote ki make ajouter un compte lan. Ok. Otomatikman, nou rive la, n ap kontinye avèk Google. Kote ki make kontinye avèk Google la. Ok, pa bliye mwen te di w se ansanm avèk yon nouvo kont Google pou kapab fè sa, kont Google ki poko janm itilize. Epi n ap klike sou youn nan kont Google ke nou gen sou telefòn nou an. Mwen p ap montre nou pa m yo, kanmenm n ap klike sou pa nou an. Ok, lè nou rive la kounye a la, nou pral mete dat de nesans nou. Pa bliye pa mete fo enfòmasyon. Paske si w mete fo enfòmasyon lè ke w ap monetize chanèl ou a, paj TikTok ou a, TikTok ap mande w, TikTok ap mande w yon pyès pou kapab idantifye w oubyen pou yo kapab gade pou yo wè si w gen mwens ke 18 an. Paske depi w gen mwens ke 18 an, ou p ap kapab monetize sou TikTok. M ap mete dat la. Ok. Epi lè fini nou fè swivan, lè nou fin mete yo. Ok, kounya la, lè nou rive la, n ap mete non, n ap mete sou kont TikTok la. M ap mete Rovenson. Rovenson 509. Rovenson 509. Epi m ap mete yon S dèyè l. Epi mwen fè konfime, mwen konfime l. Otomatikman zanmi m kont TikTok mwen an kreye ansanm avèk vèsyon beta a. Si n ap gade sou ekran an la zanmi m n ap gade kote ki make vèsyon beta a n ap gade l n ap wè kont TikTok ke mwen fenk kreye a li gen vèsyon beta a sou li. Mèsi paske w te gade tout videyo a zanmi m, si w potko abòne fè sa kounya e n ap toujou pote yon pakèt videyo pou ou sou chanèl la. Tchaw tchaw nan ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.